N ap gade talan jèn ayisyen yo. Nou panse si se te Ronaldinho, e te Messi, li t ap gen anpil like, anpil love, ou konprann? Yeah. On ayisyen li ye, on ayisyen k ap fè l. Jan n ap gade a, on ayisyen. On ayisyen, nou pral wè bagay wi, tande. On ayisyen k ap fè l, tande. On ayisyen k ap fè sa la, yeah. M tèlman enpresyone, mwen m te kanpe lwen. M ap gade, tonnè kraze m, m resi sezi. Yo konn di Ayisyen yon sèl bagay nou konn fè, men tonnè kraze m wè ti jèn sa. Adje! Li chanje. Yeah. Yeah, on Ayisyen. E pa Messi ni e pa Cristiano k ap fè l. On Ayisyen k ap fè l, tande. Tou senpleman nou sipoze pran konsyans de eta nou, de moun nou ye a. Answit bay valè a moun ki merite valè. Ok mesye. Wè. Mach eskalye wi l ap desann la. Yeah. Mach eskalye wi l ap desann an granmoun ou konprann. Yeah. On ti ayisyen k ap fè l wi. L ap monte kounya. L ap monte ou konprann. Yeah. Wè li? On Ayisyen k ap frape la, tande. Ayisyen natif natal. Anndan plas Bwaye. Yeah. Yeah. Anndan plas Bwaye k ap fè sa. E pa mesye a non. Ronaldinho nou konn ap gade espesyal la. Sa son spesyal yon ayisyen natif natal ok. Yeah li renmen mo a. Non e pa Ronaldinho non non. Sa merite aplodi mesye. Yeah. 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 Oh. Sa yo met pou atis la.